lè son misye ap bay plen. Se. Yo, Wawad! M mouri, man. Sa w gen la, man? Yo, pandan m al pipi la, man. On ti grate m fè men gwosè grenn mwen, man. Tapaj w ap fè oubyen tou? E pa tapaj, monchè. Bon, kounye a m chita m ap pale la avè w, man. Bon, wè men gwosè bagay la, man. Ou pa t gentan konsa? Non, monchè, bon, e pa t ansanm ou te, lè w te vin lòt m te gen. Ah, sa pa senp. Kòman l pa senp la, Wawad? Pa di m se granmoun nan bay pwostat la fò sa non, nèg. Monchè, m pa kwè e granmoun nan, man. Yo, antouka, ban m fè on rive deyò a paske, fò m al di de twa nèg konsa paske bagay sa pa senp non, nèg. E pa w ale, Wawad? Oh, sa vle di m te rete pou m di w m ap al di de twa nèg konsa pou yo ka vin ban w konkou. Ebyen oke, n ap ale. Mesye, ou di se maladi kowona ki vin nan gwo grenn nan? Men mwen wi. Mezanmi, kowona, mezanmi. Bon mango ki la, mesye. Men mesye ka menm vin ba mache zetwa. Oh, ti kouzen. Oh, Dodo. Sa gen menm? Ah, m poze, ou fin touye pastè, alò ou vin kache pou mache de twa mang. Kòman m tiye pastè? Ak kisa menm? Ou pa konnen ki pastè w tiye? Ki pastè menm? Pastè Lanmyad wi. Pastè Lanmyad? Wi. Pastè Lanmyad mouri? Ou gen kè ou di pastè Lanmyad mouri ankò ti kouzen? Bon. Mwen Dodo, m fin ba pastè a nouvèl la, m wè pastè a tonbe, mwen m pete kouri. Mwen m pa kanpe. E pa de moun pa anba kot pastè a k ap leve pastè a non ti kouzen. Bon. Ebyen Dodo nan ka sa, kisa n ap fè la? E pa kisa n ap fè non, kisa w ap fè? W ap degaje w pou wè sa w ap fè. Bon, oke. Ou wè m byen Dodo, m ap oblije ay mawon andeyò, ay fè de twa semèn andeyò, apre m a vini. Enben, mwen konseye nan sa. Yo, m tèlman sezi nèg, m p ap manje mango ankò non, m sezi menm. Ase, si yo di se mwen ki tiye pastè a, m p ap ka rete nan vil la. Enben, ale mawon, m konn nimewo w, m a ba w bri. Enben, pa gen pwoblèm. Sa k ap fèt, Lewis? Nèg la, wi, menn. Oh, sa k rive la? Yo, ou wè sa k rive m la? M al manke granmoun nan dega pou ou, wi. Kòman e manke granmoun nan dega pou mwen an? Wi, men lè w fin esplike m bagay la, bagay la fè m mal. M pa t ka rete gade l konsa. M oblije al frape granmoun nan jiskaske m vin gen bagay sa jwè m nan la menm. Bon, ou fin ban m konsèy, ou di m non pa nan jaden granmoun nan, granmoun nan pa, ou di si machèt la m pa, zam an pa t nan men m, granmoun nan t ap rache m. Kounye a ou pa wè goumen ak granmoun nan? Ah monchè, sa pa t vin nan panse m menn. Paske depi alye w viktim, w oblije al fè aksyon pou li. Fè sa zanmi m pa avè w papa. Kòman w pa avè m nan? Bon e pou ou m konsa menn. M pa avè w paske m pa rete. Ebyen pa gen pwoblèm. Purchase your tracks today. Oh! Kote w konsa m pa wè w menn? Ah nèg la menn, ou wè nan ki eta m ye la menn? Nan ki, de ki fason konsa Lewis? Monchè, yon nèg ki te gen yon pwoblèm avèk Pè Charitab. Ou rekonèt Wòlfouk? Kounye a misye esplike m bagay la. Kounye a la. Bagay la tèlman fè m mal menn. M al bourade granmoun nan. M pa ka di se granmoun nan ki fè m, men piske ou konnen avè l sèlman m gen. M te ka di li ki fè m. Epi pou yon moun gen ak yon moun, w al pran pati pou moun nan. Ah monchè, bon nèg la e ale m li ye monchè, m pa t ka ret gade bagay la konsa. Yo Lewis, yon ti konsèy m ap ba w menn. Fò ta wè, chèche wè granmoun nan te gen ak li la wi Lewis. Ah monchè, manti monchè, e pa granmoun, pou mwen e pa granmoun nan ki fè m sa non. Bon ak sèl granmoun nan gen ou di a granmoun nan ki fè w sa Lewis. Monchè, antoulèka se pou pale anpil ou pa bezwen rete mèt ale. Ebyen kòm se konsèy sa m ba w m ale m p ap rete non menn m ale wi. Ebyen dakò, n ap ale. Yo, m pa janm tande w menm non kòmandan. Ou konnen pa entan menm. Ah monchè. Yo, sa w konnen k pase mèkredi a menn? Kisa l ye menm? Mèkredi ki te 27 me a menn. Jou sa a, se jou anivèsè m menn. Pwòp jou pou m fete menn. Yo, kòmandan, lè m leve menn, m pa leve ak yon goud nan pòch mwen menm non kòmandan. Yo, m pa konn sa m fè. M fon kalkil, m di, m gon sè si m ay lakay li, si fon bèy kòmandan, m a jwenn ladann kòmandan. Kòmandan, pandan m ap prale kòmandan, lè m gade bò wout la, m wè yon 1000 goud. Yo, lè m wè 1000 goud la, m pa sere di. M met de men anlè tèt mwen, m ap danse. A! Ata senti m fè kòmandan. Yo, kòmandan, lè m rive pou m al pran 1000 goud la, sa w konnen make? Sa make? Kowonaviris wi, kòmandan. Men mwen wi mesye. Wi pou yo pa te kouri e pou yo te kanpe. Onè. Sa ta pre. Oh, granmoun wap pran ti van wi. Ah, monchè, m gon kò fè mal la depi lòt jou. Eh, depi lòt jou, m gen yon sak nan mache. Yon ti nonm ki te fon pouse m la, bay sa pote m jis nan senti. Ebyen, sou menm dosye sa m konn vin la wi. Dosye a? Wi. Eskize m wi, pa di malè. Pran de minit sou nan mwen, m tande sa vle di m pap fè frekan avè w. Wi! M ka verite. Mwen di m yon bagay ki te pase. Bon, men ti patnè a, misye, m konn abitye wè l wi. Yo di m ke yon ti patnè k t al pran yon anana nan jaden w, yonn menm ki fin achte l apati anba, li arive ba w yon kou sa tou. Kounye a yo di gon yon moun ki di m, misye fin gon grenn la, yon grenn ki plen liv la men la, yo di m konsa li fè sa. Adye! M pa konn si se vre. Depi w piti la ou janm tande m konn fè bagay? Non, à vrai dire. Hum! Chay la li yo ba w chay pou pote. Men sèl sa m konnen, li gon nonm lòt bò a la ki rele Ti Sentàn li pa jwe. Nenpòt son moun fè w, ou pran balè nan way ladan w fè demann pou li, sa y fè w la, w ap jwenn li. Ou konnen m pa ka tande w bagay m pa vin di w sa, se sa k fè m pase la. Bon! Enben pa gen pwoblèm pitan, pa gen pwoblèm. Mèsi. Men nou pa pè sa tou non. Moun kantò li ka pase. Ok pitan. Wi. E pou mache vin pot plent. Si m te mare mouchwa m te fouti 3 grenn. M te fouti 3 mak se 3 grenn nan ete m tap wè. Lanmò pou m te tande. Ap vin pote koze di m tann. Se fout mwen menm wi. M te mande moun m te anba.